Bonjour mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Jan nou tande la ke mwen tounen lopital ankò, jan nou ka wè l nan tit lan. La mwen te kouche nan urgence lan, paske m pa te kòmanse vlog la depi lè m te antre, m te vini depi granmaten. Lè m vin sonje sa, yo te gentan fè yon bann analiz, te gentan fè yon bann bagay pou mwen, m di ah, poukisa m pa pataje sa avèk nou? Epi m te kouche nan chanm urgence lan. M t ap tann yo, yo vin chèche m pou y al ban m, pou y al ban m chanm paske sa m genyen an nesesite yon ospitalizasyon. Sa se yon livrè ke yo ban mwen ki gen tout enfòmasyon, tout bagay. M t ap filme chanm urgence lan avan mwen ale. Wi, m t ap montre nou tout anndan kote m te ye a avan mwen te ale. Se yon lopital yo tèlman bay manje, m ap pral entène, malgre se nan aprèmidi, yo vini avèk ti manje a ban mwen. La a, mesye ki t ap mennen m nan chanm nan te gentan vin chèche m. Bon la, n ap pase pa nan urgence lan. Wi, pou nou ale, nou pral pran asansè pou nou kapab ale, pou nou al entène. Pase devan kote Siti a pou nou kapab al pran elevatè la pou nou ka ale nan chanm paske m te anba nan urgence lan, yo te fè m monte nan dezyèm floor pou se nan dezyèm floor a ke m te ospitalize. Wi, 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 wi. Sa e manman m ki kanpe k ap tann asansè a ouvri. Mesye a fè li antre avan avèk chèz mwen, avèk kèk bagay ki te nan men m depi nan maten, rad ki te sou mwen yo te retire te fè mete nan yon sachè. Ou konnen lè w ap ospitalize yo pa kite rad ou te vin avè l, yo toujou chanje. Donk ti manje a la sou vant mwen. La nou gentan rive, n ap soti. Ya, sa se lòt koulwa kote ki gen lòt pasyan, lòt stasyon enfimyè. Nursing station. N ap prale, n ap prale. Paske m te nan chanm 210. Tout la yo se nursing station. Yeah. N ap prale, n ap prale, n ap prale. Oh, genlè m resi rive devan chanm kote m pral antre a. M rive, men anbwaz la la. M pral antre anndan chanm nan pou yo kapab ban m. M gentan wè non m ekri wi. Pou m kapab. M gentan. Wi, m byen pran anbwaz la pou nou, chanm 210. Ay kabann ospitalizasyon an. Ti kòd sa nou wè mesye a voye a, se sa lè ou ospitalize isi, ou peze l, si w gen bezwen pou enfimyè, ou peze l pou enfimyè a ka vin jwenn ou pa, pou l mande w sa w genyen, si w gen nenpòt bezwen pou yo. Sa toujou, koulwa a toujou. Nou anndan la, ou konnen fò w remèt papye, fò w remèt tout sa w ap remèt avan pou yo ka ba w chanm nan, pou yo ka ba w kabann nan. Yeah. Mesye a pral transfere m sou kabann. Tout tan m ap pase anndan lopital la. M ap montre nou tout kòman anndan an fèt, men ni bagay pou oksijèn, bagay, tout, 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 tout bagay, wipes, tout bagay nèt. M ap montre nou. Yeah. Yon lòt ti, yon lòt pasyan. Paske se pa t mwen menm sèl ki te nan chanm nan. La yo gentan vin fè transfere m, yo gentan fè twalèt mwen. La se yon pati blanch paske si y ap chanje m. Nou pa ka wè, pa vre moun yo? La se yon pati blanch. Y ap chanje m la, m pa kite nou wè. Ya. Epi, vwala. Nou tounen ankò. Sa se toujou menm mwès yo, bagay sa yo. Yo mete nan chanm kote m ye a. Sa se manje. Doktè a potko bay ki manje pou yo ban m. Yo jis ban m manje ki te gen, se te nan lè yo t ap bay soupe, yo tou ban m soupe. Se ti lopital ki tèlman bay bon manje, guys. Sa se ti somon, bwokoli, ti diri. La yo vin pran siy vito yo. Yo vin kontwole mwen. Epi, se konsa sa.